mesye. Bon, pwoblèm ki gen a lekòl, se lè w fin fè tout tan sa yo, fin pèdi, m oblije di pèdi tan, ou fini a lekòl anyen k pi serye. Anyen k pi serye nan peyi sa. E pwofesè sa a depi w wè li vini, non sèlman li ba w leson, epi li ba w devwa pou fè lakay ou. Bagay sa vin mare pou yo menm, m gen ti mennaj mwen la, m gen nenpòt semèn m pa ka wè l. Depi w wè w vini, devwa, devwa, devwa. Devwa. Epi lè l ap ba w, li ba w pa pil. Se kòmsi yo te konn nwi misye lè l te lekòl. M pa ka jwenn yon moun menm pou ede m avèk. Ey, patnè, m ba l silvouplè. De la frè. Poze menn. Monchè, eskize m wi, m pa konn si w pa prese, se yon ti pwoblèm m gen la, m t ap mande w èske w ka ede m menn. Ki pwoblèm li ye la? Monchè menn, se yon devwa m gon pwofesè ki ban m fè. Men depi yè m ap lite avèk devwa a menn, m pa ka fin fè l. M te al tcheke yon patnè m, misye nan pi gwo klas pase m, m pa jwenn misye. Mwen menm m fon ti vin chita sou plas la, kòm m konn lè nèg yo sot jwe foutbòl, nèg yo konn vin pran ti plezi yo la. Bon, m vini la m pa wè nèg yo, kòm w ap pase m pa konnen. Ou lekòl toujou frè? Ya menn, se yon ti devwa fransè. Nan ki klas ou ye? Nan nevyèm ane m ye wi menn. Ah ok. Ou konprann, sa vle di devwa sa menn se yon seri de mo yo bay o maskilen pou mete o feminen. Feminen. Ou konprann? Kòm enspektè, ou mete enspektris. Mete enspektris. Ou mete senatè, ou mete senatris. Ya, direktè. Direktris. Direktris, kounye a yo ban m pastè menn. Sa vle di m vin soti m pa konn feminen a pastè. Sa vle di pou pastè m pa wè kisa m ta mete non menn. Men baz, m p ap ba w manti, ou sòt anpil wi frè m. Sa k fè w di sa? Men non, e pa paske m mande w pou ede m nan. Pa gen moun ki fèt tou konnen. E pa paske m mande w pou ede m nan pou w gentan wè m sòt menn. Si m te konnen, m pa t ap mande w menn. Atò w pa gentan wè pastè e pastris li ye menn. Mèd monchè, pastè pastris. Kote misye sot a mo sa menn? Vouzan tande menn.